Salut tout moun, byenvini sou chanèl Pwodiksyon Ayisyen. Nan videyo jodi a, m vin moutre kòman pou aktive yon WhatsApp byen fasil. Ebyen m ap di w abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab rete konekte ansanm avèk nou. N ap tounen pou plis detay. Premyeman, pou aktive yon WhatsApp, fò ke ou sipoze gen entènèt sou telefòn ou. Dezyèmman, fò ke ou gen yon nimewo telefòn. Ebyen, n ap rantre nan WhatsApp la touswit. Kounye a la, nou nan WhatsApp la. N ap pral moutre w fè sa byen fasil. Abòne. Ebyen, kounye a la, nou rantre nan WhatsApp la. N ap klike asepte kontinye. N ap pral mete peyi a ke nou ladan. Epi n ap mete nimewo telefòn nou, n ap fè sa byen rapid. E pa bliye abòne ansanm avèk nou. E si w wè vwa konsa, n a va eskize m. Nou konnen gen kèk fwa ke grip deyò. Ok, nou prèske fin mete nimewo a la, n ap fè sa yon ti jan pi rapid. Rete swiv videyo a ta lafen. Ok, l ap mache, nou mete l konekte. Inikman nou klike ok. Konpayi a pral voye yon kòd ban nou. Avèk kòd sa, n ap tou rantre pou nou aktive WhatsApp la. N ap swiv, n ap kite bagay yo fin mache. Anvan yo fin mache, konpayi a ap gentan voye yon kòd ban nou. Ok, nou wè la, li di verificado. Kidonk, konpayi a deja verifye, li voye kòd la ban nou la. Nou wè men kòd la anlè a la, si n ap gade. Nou kontinye, peze pou kontinye. Nou wè nou desann pou nou moutre kòd la pi byen. Ok. Kounye a la, n ap pral aktive WhatsApp nou. Nou peze kontinye. Sonje m toujou di nou sa, lang telefòn mwen an espanyòl li ye. Sa e pèmèt, sa vle di otorize. Ok, nou kite l ap mache. Nou kite l ap mache, pran pasyans. Kounye a la nou mete nenpòt non, bon m chwazi m mete Dieu. Pou m kapab moutre nou kòman ke bagay yo byen fasil. Ebyen depi w sou chanèl Pwodiksyon Ayisyen, m panse w ap konnen tout bagay nèt. Se abòne ansanm avè nou, pataje videyo nou yo. Ok, ok, n ap kite l mache la. Kan l fini la, n ap wè tout bagay kòrèk. Se pasyans, pa depasyante. Depi ke w depasyante, ou p ap ka fè anyen. Bon, nou wè WhatsApp la deja kreye la. Pandan WhatsApp la kreye la, ok, m ap montre nou kòman pou nou mete foto sou WhatsApp la. Nou wè la, nou ka klike la pou nou mete foto. Kote ki di kamera ou galeria, sa vle di ke nou ka klike nan mete foto. Ebyen, abòne ansanm avèk chanèl la, ke Bondye kapab beni w.